Bonjou mesye, bonjou medam, maten an nou fè yon pase lakay la. E nou renmen sa lè nou salye tout Ayisyen alawonnbadè ki tout ap viv nan seksyon kominal yo, nan komin yo, e nan vil pwovens yo, chèflye depatman yo, nan kapital peyi a. Bon. E maten an nou te vle pale de 2 bagay. Lè nou pale de kapital yon peyi, kisa nou vle pale? E nou te vle poze yon kesyon tou sou Ayiti, kote nou te vle mande tout moun k ap asiste, k ap obsève oubyen k ap tande, k ap tande nou, kisa Ayiti bezwen reyèlman? Eskize. Kisa Ayiti bezwen reyèlman? Poukisa nou chwazi 2 tèm sa yo? Se paske youn relatif a lòt. Wè, lè nou pale de kapital yon peyi, e kisa Ayiti bezwen reyèlman. Mentnan, kapital yon peyi, lè nou di kapital, nou di tèt. Lè w di kapital, ou di tèt. Cela veut à dire que, literalman, tèt vle di lieu de décision. Ou wè manb ou yo mèt gwo, tout pòtray ou mèt gwo, vant ou, pye w, men tout desizyon yo se nan tèt yo sòti. Sa vle di kèlkeswa gwosè yon peyi, kèlkeswa aktivite k ap mennen nan lòt vil pwovens yo, mentnan Pòtoprens se kapital peyi Dayiti, Pòtoprens se lieu de décision. Poukisa nou lye 2 mo sa yo, bezwen Ayiti avèk le mot capital, se paske pou Ayiti twouve bezwen l, pou Ayiti twouve sa l bezwen, enben desizyon an se nan men kapital la ke l ye. Jakmèl pa ka bay Ayiti sa l bezwen. Pòdepè pa ka bay Ayiti sa l bezwen. Jeremi pa kapab, Okay, Nip pa kapab bay Ayiti sa l bezwen, Okay, Latibonit, Ench, Fòlibète. Yo youn pa kapab deside pou Ayiti. Lye ki ka deside pou Ayiti a, se kapital li, se Pòtoprens. Lè nou pale de kapital, nou pale de lieu de décision. Alò, lè n ap gade koulè kapital peyi Dayiti, lè m di koulè lan kontèks lan, se pa kay yo, se pa bèt yo k ap viv ladann nan, men se pito kalite moun k ap viv anndan kapital peyi a. Obligatwaman, se moun sa yo ki nan pozisyon pou yo deside sou bezwen Ayiti. Alò nou mande, èske moun sa yo, yo gen nivo pou yo deside bon bagay pou Ayiti? Oubyen èske bon bagay pou Ayiti fè pati de konsyans yo? Vwala ke konsyans yon moun se limyè w. Tout sa w ka wè nan lavi a fè pati de konsyans ou. Tout sa w pa wè yo, yo pa fè pati de konsyans ou. Kit ou aksepte yo, kit ou pa aksepte yo, kit yo ta verite, kit yo ta manti, depi l fè pati de konsyans ou, w ap ka wè l. Mentnan n ap mande, eskize, nan ki sikonstans bon bagay pral fè pati de konsyans moun sa yo k ap viv nan kapital peyi a? Nou wè malè lè nou kite nenpòt moun viv nan kapital peyi nou. Moun ki pou viv nan kapital peyi a, se modèl pou yo ye pou peyi a. Paske lòt vil pwovens yo, kit yo vole plante, yo dwe fikse zye yo sou moun k ap viv nan kapital peyi a. Paske se la desizyon sòti. Lè w pran pa egzanp Palè Nasyonal, Palè Nasyonal se mezon kote desizyon pran pou Ayiti. Kote desizyon pran sou bezwen Ayiti. Nou wè jan l kraze. Sa vle di si pa gen yon lye pou moun ki konpetan, pou moun ki kapab chita pou yo pran desizyon pou Ayiti, Ayiti pa gen okenn kote l prale. Ayiti riske manje nenpòt bagay paske l pa ka deside pou tèt li. Mentnan m te vle di nou, non sèlman nou pa konn kisa Ayiti bezwen, nou pa gen moun ki ka panse ak bezwen Ayiti. Pa kritike m si m di sa paske lè nou gade eta Pòtoprens, nou wè moun ki nan lye de desizyon sa yo, ke w vle l ou pa vle l, se yo k ap pran desizyon pou di w men kòman pou bagay yo mache, men kòman pou tout bagay fèt. Pa egzanp, Ido Zeni, Jakmèl, li pa ka di m ke Lanmò 100 jou pa deside kòman pou l viv ann Ayiti. Lanmò 100 jou ki nan kapital peyi a, ki nan yon komin ki anndan kapital peyi a, li deside kòman pou bagay yo fèt, kòman pou kapital la ye, kòman pou wout yo ye, èske dwe gen prizon, èske dwe gen tribinal, kisa yon tribinal reprezante pou yo, kisa wout reprezante, kisa elektrisite, kisa yon bank, kisa yon mezon transfè, kisa valè reprezante pou yo anndan yon peyi. Non. Yo pa gen sa nan konsyans yo, yo pa wè l kòm yon eleman de bezwen pou Ayiti. Pa kondane yo. Se lye kote yo ye a, yo pa t dwe la. Se moun k ap panse, moun ki gen yon lespri ouvè, moun ki wè lwen, moun ki gen yon konsyans ki plen, moun ki gen yon konsyans ki byen fèt, ki ta dwe nan pozisyon sa yo. Vwala ke, ann Ayiti, nou itilize yon politik kote n ap fè chas a lentèlijans. Politik ayisyèn fè la chas a lentèlijans, ebyen peyi a vin vid, li pa gen moun ki ka deside paske pa gen moun ki ka rezone. Nou plis gen moun k ap fè refleksyon sou lè sitiyasyon istorik, sou lè pwoblematik. Yo pa menm ka rive santre lè pwoblèm fondamantal di peyi. E toutotan ou pa ka dekouvri vrè pwoblèm nan, ou pa ka rezoud li. W ap toujou jwenn kriz, w ap toujou mache sou kriz, jiskaske nou fè tout moun ki entèlijan yo, tout moun ki ka panse pou peyi an pati, yo pè, yo kite peyi a. Se sèlman moun ki ta dwe adjwen k ap mache dèyè polisye nan mòn pou arete vòlè kabrit, se yo menm ki kandida a la prezidans, se yo k minis, se yo k sesi, se yo k se lòt bò. Ou mande yon sistèm tankou sistèm ki an plas la, ki nan kapital peyi a, ki desizyon l ap pran pou Ayiti, si yo pa menm konn kisa Ayiti bezwen? Alò, kesyon an, m pa reponn li non, m kite l pou nou. Kisa Ayiti bezwen? Nou menm ki nan lye de desizyon peyi Dayiti, nan kapital peyi, nan tèt la, nou menm ki fè pati de tèt peyi Dayiti, kisa Ayiti bezwen? Nou menm tou k ap tande m nan lòt vil pwovens yo, eseye poze tèt nou kesyon, kisa Ayiti bezwen? Ki vrè pwoblèm peyi Dayiti? Èske se sa n ap gade la, pwoblèm ensekirite? Pou yon nèg vin la, ou fè moun ap pèdi tan, gaspiye lajan, fè tout yon seri de bagay pou di m w ap rezoud pwoblèm ensekirite. Èske pwoblèm fondamantal peyi Dayiti se ensekirite? Èske moun sa yo nou wè kòm moun k ap simen ensekirite, èske se pa ensekirite ki rann ke yo ye jan yo ye a? Èske se pa sekirize y ap eseye sekirize vi yo ki fè yo mete vi pa lòt moun an danje? Paske pa gen enstitisyon nan peyi a ki satisfè bezwen yo, ki ba yo sekirite. yon ti egzanp trè klè, piske m santi m dan lensekirite, mentnan m ka ap chèche sekirize tèt mwen paske An Ayiti, pa gen yon enstitisyon, pa gen yon lwa, pa gen anyen ki kapab mete vi m an sekirite. Mentnan, lè mwen menm m ap sekirize tèt mwen, sa ka pèmèt ke m mete lavi lòt moun an sekirite, dan lensekirite. Mentnan, lè m mete lavi lòt moun dan lensekirite, kounye a la, Leta pral chèche pou fè kisa? Pou elimine m. Men mwen menm, se sekirite m ap chèche pou tèt mwen tou. Vwala ke Leta pa chèche konnen ki vrè pwoblèm ki rann ke mwen menm mwen ap sekirize tèt mwen, epi m mete lavi lòt moun nan lensekirite. Leta pa janm chèche konn sa non. Epi l ap chèche elimine m mwen menm. Kounye a kisa m fè mwen menm? M ap goumen kont moun mwen mete nan lensekirite yo, epi m ap goumen kont Leta tou. Paske nou vin parèt, youn parèt yon enmi pou mwen, lòt la parèt yon bout vyann pou mwen. Paske fò m manje, ou konprann, pèp la se yon vyann, enben Leta se yon enmi, yon lòt chen k ap kouri dèyè m ki vle pran vyann nan nan men m. Èske w la? Leta ayisyen, sitwayen onèt, sitwayèn, nou ta dwe chita pou n konnen les vrais problèmes fondamentaux de ce pays, epi nou chita ansanm pou nou chèche solisyon pou peyi a. Ki se pa kamouflaj sa yo n ap fè nan lari a, chèche fòs etranjè, mete kouri moute kouri desann, peye medya yo pou bay rezilta fiktif, rezilta k pa janm egziste, bandi toujou la. Gen de fwa nou touye inosan, m konnen vye politik sa yo wi, nan al chèche mò nan senmityè pou n lage nan lari pou n di nou touye bandi. Pwoblèm nan toujou la. Èske se pwoblèm sa a nou genyen vre anndan kapital peyi a? Di m byen, al fè diskou nan Nasyonzini pou ka emosyone pèp, mande Lafrans dèt, bagay, lòbèy, yon pakèt pawòl. Ki dwa w genyen pou fè bagay konsa? Èske w se yon prezidan lejitim pou al pale bagay konsa? Se yon e mete yo mete w la pou fè yon ti kòb, pou fè radòt. Èske ou se yon prezidan lejitim? Èske w gen dwa sa? Èske yo te gen yon kòb yo t ap ba ou? Si Lafrans ta gen yon kòb pou l bay Ayiti, èske e nou menm nou t ap bay li ti gwoup ganstè? Di m byen. Hein? Èske e nou menm yo t ap pran l pou yo pote l bay? Olye w regle bagay serye anndan kapital yon peyi, w al pale franse, w al pale franse. Avèk sa ou emosyone Ayisyen, mentnan ou trankilize tout Ayisyen. Avèk sa. Monchè, demaske nou tande.